Bilolo Kongo ap di tout moun ayibobo e l ap prezante nou 42èm kapsil ti koze sou listwa. Gon gwo dat pou tout Ayisyen chonje, se 17 desanm 1914. Chonje wi, 17 desanm 1914. Kote yon navir ameriken ki te rele USS Machias te debake sou rad nou pa yon sware de plèn lin, e nèg yo t al nan bank santral nou te gen alepòk ki toujou menm kote a. Nèg yo te kase kòfrefò nou, yo te vòlè 500 mil dola an lengo dò. Bon, nou toujou ap pran Etazini pou egzanp de peyi ami, men m pa kwè ni les frères de l'institution coloniale, ni moun ki dizan save nan peyi a, janm di nou ke Ameriken se yon peyi vòlè, men kisa yo te fè nan peyi a. A cette époque, yo potko debake pou yo te okipe nou. Se te jiskan 1915 yo pral debake. Men depi an 1914, yo te debake, yo vin vòlè lò nou pandan nou t ap pa konnen, t ap bwè tafya oubyen t ap dòmi, t ap goumen kòm dabitid. Paske yo fè nou goumen youn antre nou pandan se tan ap regle zafè yo. Donk imajine w bank santral ke nou gen jodi a, li te nan menm epòk, ki te rele Banque Nationale de la République d'Haïti. Donk nèg yo debake nan rad la, yon pakèt marin a la fil endyèn ap vòlè lengo dò. Donk, lè n ap pale de restitution de la dette de l'indépendance, fò nou pale tou de restitution de dèt sa a ke Ameriken fè tou. Donk, jounen jodi a, si w ap aktyalize kòb sa a, li evalye a plis de 14 milliards de dollars. Donk, si w vle chache dokiman, al Google USS Machias. W ap wè kisa Ameriken te fè peyi w. Donk mwen toujou ri dirijan Ayiti lè l ap di les pays amis d'Haïti, li pale de États-Unis d'Amérique, de la France, de Canada, de l'Espagne. Haïti n'a jamais eu d'amis. Sèl bon zanmi d'Ayiti yo, yo anba tè. E se yo menm ki te goumen pou yo fè de nou sa nou ye jodi a. E se menm Ameriken sa a, lè yo deklare Dezyèm Gè Mondyal, nan Dezyèm Gè Mondyal, yo te fè Lesko, prezidan eli Lesko, ba yo kòm èd a la gè 1 milyon dola. Yo pa janm di nou sa. Donk, Ayiti a finanse la Dezyèm Gè Mondyal lè Ameriken e sè zalye te anbake ladann. Nou te bay 1 milyon dola ameriken. E gon lòt bagay nou konnen ankò, 1915 se pa t Ayisyen ki te gen pwoblèm avèk Ayisyen ki fè blan te debake. 1915 se pou Ayisyen ki te dorijin almann pa t janm anyen nan peyi sa, se poutèt sa Ameriken te debake. Si jounen jodi a gon pakèt fanmi ki rich, nou pa konn istwa yo. Donk lè ou menm ou pòv, soyez fier de ta pauvreté parce que vous n'avez pas volé. Menm jan moun sa yo ki jounen jodi a ap di yo pòv. Donk, yo fè nou deklare lagè a Lalmay, se pou yo te ka vòlè tout byen alman ki te gen nan peyi Dayiti. E nou pa t gen posiblite pou nou deklare lagè a Lalmay, se te tou senpleman fè lafè dè Ameriken ki te nan peyi a, ki te bezwen sezi fòtin yon pakèt Alman. Donk, gon pakèt nèg jodi a ki rich nan peyi Dayiti, seri de fanmi. Donk, tout antrepriz alman ki te vann a 100 000, ki te vann, ki te vo 100 000 dola, yo te achte yo a 100 grenn dola ayisyen. E se menm bank ayisyèn ankò ki te finanse yo. Donk, lè nèg la pran pòz li fè pati de 5 pousan moun k ap domine peyi a, pa bay tèt ou pwoblèm. Se vòlè yo vòlè. Donk, la pauvreté d'Haïti est préfabriquée. La misère d'Haïti est préfabriquée. E sa k fè yo ankouraje nou ale Chili. Epi yo menm y ap debake an mas nan peyi nou. Donk m ap salye memwa tout moun ki janbe sou lè bal asasin dè Konze ki ap fè lafè di blan pou yo renouvle kontra minustah yo lage, yo deklannche gè nan peyi a. Donk mwen twouve l trè anòmal pou Lèzetazini Lamerik ap di nou nou pa gen dwa gen lame. Nou toujou bliye nou menm antanke pèp ke nous avons conquis notre indépendance par les armes et en tant que tel Ayiti dwe gen lame. Yon lame pa oblije maspinen moun. Yon lame ka fè wout, li ka kreye anplwa, li ka plante pye bwa, li ka fè alfabetizasyon, li ka fè sa legliz pa fè. Paske pa bliye Ayiti gen 80 pousan mòn, y a des zones qui sont tellement escarpées, se lame sèlman ki ka al aprann moun sa yo li. Donk mwen menm, antanke pitit Desalin, antanke nèg ki renmen ogou feray, fò Ayiti gen lame. Donk jounen jodi a, yo touye anpil moun nan peyi a. Donk se Ayisyen k ap touye Ayisyen parèy yo pou fè plezi a ajanda de peyi ami, ennmi Dayiti. Donk, toutotan drapo nwa e wouj la pa monte jan pou l dwe monte a, toutotan nou pa fè retou a la spirityalite ansestrale kòm Desalin te fè l la, san ap toujou vèse nan peyi nou. Nou pa nouri egregò ki te fè nou premyè repiblik nwa endepandant di mond. Nou prefere ap nouri egregò etranje. Nou se dè trèt a la memwa de nos ancêtres. E jounen jodi a, men rezilta a. Donk, moun ki pa t konnen, nou konnen jodi a. Gen de pwisans nan mond lan, de pwisans esklavajis ki dwe n lajan. Gen Lafrans, gen Lèzetazini. E bato a rele USS Matyas. Yo te vòlè kòb ke nou te antrepoze nan bank nou. Alepòk, nou pa t sou okipasyon amerikèn. Donk, ou menm ki kwè nan ti Jezi blan o zye ble w, yo ba w Bib, epi y ap vòlè. Ou s on enbesil ere, peyi w ap depafini e w ap tann on sovè ki pa janm egziste. Ankò yon fwa, si w se vodouyizan, si w gen badji, si w gen on fò, monte drapo nwa e wouj ou. Tout vodouyizan gen drapo nwa, gen mouchwa nwa pou Gede, e tout vodouyizan gen mouchwa wouj pou Ogou. Alò, demen maten, Pran de mouchwa sa yo, koud yo, e fè yon drapo, mete yo nan yon fò a. Renouri egregò Desalin nan pou peyi a gon chans. Se libète ou lanmò. Yo fè inyon pou yo detwi nou. Men tonnè kraze m fout, yo p ap kapab. Yo p ap kapab. Ayiti pap peri. Men fò w pran konsyans pou Ayiti pa peri. Fò w pran konsyans ke Ayiti se peyi w li ye, li pa peyi Jezi, li pa peyi Bondye blan negriye a, li se peyi pa w. Se ou ki pou defann li, se ou ki pou kanpe, se ou ki pou di non. Donk, polis nasyonal la pa kapab. Fòk gen lame. E si w se vodouyizan, fò w admèt pou peyi a gen lame. E si w vodouyizan vre, si w se yon Ayisyen konsekan, monte drapo nwa e wouj ou lakay ou. E ou pral wè ki mèvèy drapo sa pral fè pou peyi a. M ba nou mesaj la, toutotan drapo sa pa ise, li pa oblije ise nan. bilding repiblik la non, li ka ayisyen lakay ou. Li ka ayisyen nan djèvò w. Li ka ayisyen nan salon w. Ou pral wè diferans lan. Ayibobo. Kenbe la pa lage. Ti koze sou listwa ap kontinye. Konn kote w soti pou w ka konn kote w prale. Jounen jodi a, Etazini dwe w. E kòb sa, li nan First City Bank of New York jiska prezan. Donk, si n te gen dirijan, si n pa t gen de nèg de mezon, nou ta dwe mande restitisyon ak lajan sa a. Se lajan zansèt nou, se lajan pa nou. E li ta va fè anpil bagay pou nou. Kenbe la, pa lage. Bilolo di w pran kouraj, kouraj, w ap jwenn kouraj nan fòs zansèt ou. W ap jwenn kouraj nan tout nanchon ki te libere nou, ki te fè premye janvye 1804. Awoshannago pou ou.